Se depi maten m ap fè w dous la menm. Depi maten m ap fè w dous la frè. Depi maten m ap fè w dous la frè. Aprè m kwaze ti sò la k al nan makèt sose akoz pòt la ouvè sou li, li rale mouchwa li di m pa t voye m nan makèt la se non l vanse dyab. Depi maten m ap trip sou li la. Depi maten m ap trip sou li la. Lakay misye tèlman kwense, mwen pa konn nèg lakay li a, e manman l. Kòman w konnen l dòmi? Anndan w bonm de louch nan men l, si lapli tonbe l tou ale. Oh! Non monchè! Pa menm pa pa. Sa pou ka nan djòl misye la, mesye. Bagay yo pa bon nan kanton menm non mesye. Si m konnen m te ret kote m te ye a. Pa jwèt non. M patisipe nan yon pari frè m. Kous moto. Kilè w t ale? Oh, lè m te Sendomeng nan monchè, al kous moto. Yon dominiken frè pati! Pati! Se yon ninja frè. Men pandan l ap pase kote gon kote, m pa konn sa k gen nan tèt misye koupe l tonbe peng! Lè sa misye gaz. Non misye kot nèg la mouri an. Bon e lè sa m di w misye gaz. Misye, lè misye fin rive frè m, misye leve de men l anlè, epi l rale yon mouchwa l siye figi l. Kisa? M di w l siye figi l monchè. Epi menm jan e baz. Ou sonje ti dam ki te cho an, Jezila? Eh manzè, ou konn manzè te ansent bay. Avan l akouche frè. Doktè ba l pitit li frè. Epi aprè 3 mwa gon nèg ki vin koze avè l frè. Li di nèg lan l vyèj devan m wi. Vyèj li devan. Se gwo bagay mesye m ap bat sou ti mesye. Bagay sa tèlman bèl mesye. Bagay gè Etazini ak Lafrik. Nèg yo ap fè diskisyon sou li men. Nèg la di shit. Nèg yo ap fè diskisyon manab wi men. Mesye gade, pou yo pale n ap pale mesye.